nik pase m lòt jou. M kwaze ak on limena. On zorat anbrate. Woy! Anbrate, Ti Badjo. Ou konnen m se on nèg ki chèlbè. Ou konnen sitou m gen prestans. Epi sitou fanm yo renmen m tou. Ou konnen m gen love. Wi, fanm nan, m di cheri, gade, pou nèg renmen avè w pase m se premye pitit Adan, tout tè a se pou mwen. Woy! Ki ba jwenn tout tè sa yo, Ti Badjo? Premye pitit Adan m ye. Woy! Ou konn sa deja, epi m bay love. Woy! Son, ok, an nou pale. E poko, ti fanm nan li te gen, li renmen ansanm avè w? Pa renmen, fason m poste, m strik. E nèg bo gason! Piga w ap fè peche sou mwen non, ou wè m bo gason. A monchè bon nèg a ti kòl nan kou menn, a ti chemiz, ti bagay. Trè klas, epi trè a la cute. Ok, ou pa pase lekòl. M pa pase lekòl. An palan de sa, vre montre m leson an. Èske depi madanm nan te di depi m pa konn leson an ankò l ap kale m. Ou m tande w te gen yon kesyon pou mwen poze mwen non. E, quelle est la plus grande désert du monde? Quelle est la plus grande désert du monde? Ou pa konnen yon zòklo. Mezanmi! M te konn bagay sa wi, la plus grande désert du monde. Dezè 59. Bon, ou jwenn nimewo fanm sa? Wi, wi, m pa la, manzè frè. Ou pa byen pase ankò. Ah, ou konnen frè, manzè, se bon, se dekouvri mwen la. Sa w di la? Ready, man. Yo, w pa vle sa pou mwen. Ti zanmi, pa chans, ou pa vle sa rèd. Manti, wi. Yo. Depi ki mwen fè, m te ka jwe a, pa. An palan de sa, papa, manzè, fòk la pou ti foto pou mwen la. Ti fanm, menm ti fanm te kwaze nan pwogram nan, se sou avè. Yo, manzè fèk la pou ti foto pou mwen la. Alèz nèt la. Men. Byen pase. Ba moutre pa m nan. Moutre, sa ye. A pa foto kilòt de. Kòmen, se pou bouda nèg. Oh, mwen ap jwenn nan, se te pou sa l gen. Gen chay. Oh, pa pè. Gen bagay. Mwen poste l la, mwen. Mwen konnen pwogram nan la, papa, fò m kraze sa plat. Mwen menm pa fè pwogram nan film nan, papa. Oh, misye ap kraze bwa, papa, depi misye konnen yon moun damou, baz. Bay pwoblèm nan, nan, bay, yo, men, mwen pa ka nan bay sa. Ya, mwen ka met nan bouda. M ap kale, mwen. Mwen poste, baz, mwen, m ap kale misye, frè. Gad yon fanm papa. Shit! Ou pa prive? Ah, m pa prive. Non pa m se Ludenchi. Pa sèl yon zoklo m te bon. Ah, m ap poze w yon kesyon la. Si w pa konnen, gade m ap dòloto a kalòt. Mwen menm? Wi. M fò wi. Ok. Il y a trois sortes de gaz, site-les. Wi. M bliye. Site lè yo di w. M bliye Ti Badjo monchè. Poukisa w bezwen ap ban m kou a menn? Ah. Ou kreten twòp tande m tande w ap fè filo. Ou pa menm konn alfabèt fransè a konbyen a 23 konbyen de lèt. Ou pa menm konn bagay sa. Ok. Ane k sot pase a la m ap fini. Ok. Il y a trois sortes de gaz. Site lè. Gaz pwopàn. Wi. Ou wè gaz pwopàn nan? Wi. Ou wè jan li fèt? Wi, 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 li pa santi, li pa twò santi, li pa twò santi. Gaz pwopàn. Ou wè gaz, gen yon lòt gaz ankò wi. Gaz sa rele gaz a kimozèn. Genlè se bagay. Ou wè jan li fèt? Ranje bouch ou byen. Mezanmi! Ti Badjo! Sa se gaz a kimozèn. Ret manke yon dènye. Gaz dizèl! Gaz dizèl la li pou mwen kote fè pwèt! Woy! Sa di gaz la ki dispoze la. Pase sa please, silvouplè. Ou pa ka ban m nimewo, silvouplè, please. M pa gen telefòn non, epi tou m gen mennaj deja. So, men poukisa ou gentan panse li se koze m pa koze avèw pou nimewo m mande? Non, de ou mande, m espè ke de ou mande nimewo m konnen gen bagay nan sa. Men poukisa ou pat ka panse chak jou m ap leve m ap salye w, m ap mande w kòman ou ye, bagay sa yo, ou pat ka panse? Ou ka, ou, non, sa va. Please, silvouplè. M pap kanpe ankò. Please. Paske m gen mennaj mwen, ok? Men m panse mennaj ou te pa ka di anyen, paske lè m ap pale avè w, m panse l pa enbesil anpil, se la sèlman n ap pale epi pou l ta lanse bagay. Oh, se vre? Li pa ka pase. Mennaj mwen sèlman gade. Sa misye fè tout tan sa, misye ka bon non ti fanm nan, gade tenten mesye. Rolidi! Rolidi! Mezanmi! Li endispoze Bondye. Rolidi! Mezanmi! Mezanmi! Bòpè m pral touye m. Woy! Atche! Mezanmi, yon gaz ki touye l. Woy! Mezanmi, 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 oh Letènèl, gad kisa m pran. Woy! Gaz dizèl, m te toujou pale l. M di gaz dizèl pa konn rans a moun. Depi w lage l, y ap elimine moun. Se bon m ye, m pale l deja. Please, silvouplè. Please. Men m panse mennaj ou te pa ka di anyen paske lè m ap pale avè w men m panse l pa enbesil anpil se pa sèlman n ap pale epi pou ta panse bagay. Oh se vre? Li pa ka panse anyen. Mennaj mwen sèlman gade si m ta si l wè m ap pale ansanm avè w la li gen presyon li ka koupe tèt. Epi? Wi. Bon m jalou pase l epi menm si m te wè mennaj mwen ap pale avè m so m pa ta gen pwoblèm non. Ou jalou pase l, bon pa anyen pou mwen epi jalou pase l. Non so m ka jalou pou mennaj mwen mal genyen. Epi antouka m pap rete yon lòt fwa dakò? Papa, batiman e la menm, batiman e la non, ou pa ka di ou pa bon, nimewo tonbe. Bon, ok. Ah. Papa, sa pa enterese m, Fanm nan pa ban m nimewo l non. Fanm nan pa ban nimewo l? Ou fè tout tan sa, nenpòt 4 minit ap pale ak yon fanm. Li pa ban mwen non, li pa ban nimewo. Pale mwen kesyon mennaj li jalou men. Mennaj li, ki bagay, ah, pwoblèm wi men. Mennaj li jalou. Pwoblèm. Ba biznis kounya depi w kwaze ak yon fanm papa ou kwaze ansanm avè l, nimewo tou pa premye wi sa. Pa menm nou konn bliye pran nimewo wi sa. M pa ba w manti nèg. M gentan renmen fanm nan. Antouka met grenn nan brenn ou pou yon ti fanm sa mwen e pa mal non papa. M pa ba w manti wè chak fwa m wè l m ap rele l. Non ti fanm nan. An palan de sa, e Jenny kote w kite l? Kite sa la wi. Ou bay pwoblèm wi men. Kite sa la monchè. Ann poze ann kite sa frè paske menm mwen tou pandan m ap pale de sa la menm gen ti bagay mwen tou konn fòk sa lè w ap pale ou pa dwe di m yo fòk. Depi lè jou m ap di sa mwen pa konn sa l di yo se konsa li sot tonbe li sot tonbe li sot tonbe. Sa yo te genyen? Pandan m chita avè l la m wè li sot tonbe mwen m pa konn ki pwoblèm al. Mezanmi nan tan lontan yo di depi yon moun pa byen ou tou resite Sòm 121. Ede m resite Sòm 121 wotè ta yo li. Je lève mes yeux vers les montagnes, les secours me viendra, qui a fait les cieux et la terre, Sòm 23. Oh non, non, mezanmi Bondye, fè m gras la. Rele pou ou. Ok, si l mouri, papa, di l ap desann paske w konn jan bagay la ye. Yo di nan tan lontan sòm te konn moute nan syèl men latè tèlman peche kounya sòm pa moute nan syèl li rete sou latè. Jan w di l la, jan w di l la, jan w di l la, jan w di l la. Pale fò. Se pa ou k lage atè a la. Sa k lage w atè a wi. Pandan m ap pale ansanm avèk ti Badjo la epi li fon sèl van m tande wi se van gaz dizèl li ye, se yon gaz e pa ti koulè pete. Se pa yon pete, yon pete li fè. Dyezèl! Wi, yon pete granmoun nan fè. Mezanmi pete sa li te ban mwen deja. Pete sa fè m fè 3 mwa atè. M paralize. Si se pa byenfezans tanpiyon m t ap mouri. Li tounen bò pete a ankò. Mezanmi pa pete li te touye m pito li pa te ban m koulè gaz sa. Èske w ap toujou fè pete a paske m ap minote w yon fwa. M pap fè pete a non. W ap kondane bout la. M pap fè pete ankò m ap toujou bay gaz. Li di li pap fè pete ankò non li pa t fè non. Men gaz kabonik la se menm li la pral bay wi konpè. E pa gaz kabonik vye zèl. Ah wi. Mezanmi gade wè. Grenay mennen m lopital wi. Van se pase l ap pase, ou pa bezwen al lopital, pete a pral kanpe. Paske se pase l ap pase. Li p ap kanpe yon sèl kote, an pasan li ye. Se ou menm ki kapte ki fè l rete anndan, tande. Espire de twa fwa, l ap pase. Se pase l ap pase. Granpè, ou p ap pran dizèl tou? Non! L ap pral fè menm bagay la. Ou te paralize deja. Pokipe w, pokipe w, m ap pran yon dizèl. M ap ba w yon dizèl, granpè, m ap prete w yon dizèl tou. Mwen ansyen granmoun pou m ye pou pete an mwen. Nan ki pete, nan ki pete, nan ki pete pou pete an mwen. Nan ki pete, nan ki pete pou pete an mwen. Nan ki pete pou pete an mwen. Yo konn pete an granmoun, timoun pa konn pete an granmoun. Timoun pa konn pete an granmoun. Nan ki pete pou pete an mwen. Sa se 4 plas. Bon, nan pwogram nan. M ta di nèg yo di ap genyen, ba, jamè. M gen randevou! Ay gade kiyès k ap frape baryè a non. Ou kanpe tankou son. A plizyè repriz ou fè non baryè a. Ou chita la, ou chita, tankou son gwo estati. An ouvè baryè a ban mwen chita. Ah, se zanmi pitit mwen an? Ah, ok. Ou pa parèt mwen tou, Mèsi. Bon entansyon nou pa di. Nou pa t pale, wi. Wi, papa. Ann lòt bò a la. Yon piti ka mache kraze pa yon deyò a menm. Ti sa ou pa wè pou li deyò wi frè. M pa renmen sa misye ap fè a ditou wi, misye ap konpòte fè zen ap pale nan koze moun. Fò misye pa fè sa. Misye ap pran pil bra pou bra nèg sa ou pa wè pou misye wi. Misye konnen baz mwen, m pap ka pran pou li non li ap kase bouch li. Fò pale misye. M toujou ap di misye sa. Papi ou pa la? Li la wi ti. Bon, yon bagay mwen vin di w la wi, mwen vin envite w pou w kapab ale. Se yon pwogram k ap fèt nan. Pwogram pitit? Wi, kay pè a. Men, k ap gen atis k ap vini. Bèl bagay nèt. Ou pale twò fò pitit, men papi la li pa tande. Wadner Peyizan ap vini. Epi Izolan. A lòt atis toujou. Men pa chè. Hen, bay, bay bèl. Kat la se 250 goud. Mete yon may. Ou konn papi w pap kite w ale? Se sa m pral fè wi. Li pap kite w ale? Men ki may li ta cheri? Bon, di l konsa, ou pral nan yon repetisyon k ap fèt legliz la. Ou konprann? Oh! Mete yon gwo jip long epi pantalon an pap anba jip la. Ou konprann? N ap jere sa. Se si bagay sa menm gad jan figi misye ka mache san fè zè sou mwen. Pa gen nèg ki ka fè mwen non mesye. Mwen frè. Bon panse se kolonn ki te se kay la. Ah wi frè menm si moun nan pa mache fè fè zè sou moun nan. Kisa m fè deja? Kisa m fè? Epi, wè moun sa di wi frè. Mesye sa n ap fè la banm. Epa bay pou min. Sa vle di, bagay sa fò frè moun nan mache fè fè zè sou li wi men. Ki moun m fè landjèz sou li deja? Wè konnen baz. Egzanp. Bon m di w wè konnen. Se sa mwen te vin di w. Bèl bagay nèt. Fò ala mennaj ou. Men fò nou kontinye pale pou jou a. Bon depi talè ou gen ap pale anpil la m pa konn sa ap regle konsa. Mwen Lolita m konn sa map fè. M konn sa map fè pou li. Mwen afè zanmitay sa yo ap vire moun timoun yo. Mwen m konn sa map fè. Ok ok bon dènye dimansyon map lage mwen menm mwen menm mwen menm chabrak pa tibwa humm map fè y kite sa map fè y kite sa. E pa yon nèg ki ka fè m anyen. Non. Mesye, kisa m fè moun yo ki fè ap kraze machann mwen mesye? Ah monchè men pou y ap pale w pou yon sèl bagay men chak kote w pase, kraze fwaye moun, kraze fwaye moun. Oh kraze fwaye? M fin kòmanse kraze fwaye depi. Frè m, anben ok frè m. M fin kòmanse kraze. Wow. Sèl manmi, si manmi te la, manmi te ka ban m kòb, men papi di wi. Li di anpil? Wi. Ebyen, m te wè l lè m te vin kote w lòt jou a, m te wè l mete kòb la anba matla nan yon anvlòp. Ah, ok, pitit, ok. Ou konprann? Ou wè ou gentan tou bèl la. Annik pran jip la, di papi w al nan vèy de nwi. Ah, ok. Tèt chaje, se bèl bagay, n ap byen pase, n ap koule wonm nou, bakara la. Se tèt chaje pitit. Byen pase k ap gen. Ebyen, se sa m te vin di w, m di sa kòmsa. Mezanmi an fin ale, m gade. E pa la, li pa m konnen se timoun li ye. M konprann se zanmitay. M konnen timoun lekòl toujou gen zanmitay. Men kisa nou t ap regle konsa? Non papi, ou konnen ke nou pral nan egzamen. Li te vin kote m pou l te di m konsa ap gen kou lekòl lan, jis pou m ka ale papi, men e pa anyen serye non. Ou kwè sa? Wi papi, ou konnen m p ap ba w manti papi. Ou kwè sa? Wi papi. Mwen, jan bagay yo nan mond lan deyò a la, gon bagay foli damou k ap pale. Non papi, pa gen bagay konsa papi. Mwen menm, si ke sa ta rive Lolita, w ap pase sou fyèl mwen. E jodi a dènye dimansyon ap pase sou ou. Non papi, pa gen bagay. Ou konnen mwen menm. Ou konnen mwen menm. M pa janm nan rans avèk ni sanzave, ni sanzavèz. Rete silans. Pou mwen menm pou m pale avè w. Paske w se pitit mwen, m pa vle demen si Dye ve pou tonbe nan yon bagay ki pa, ki jan m ta di pawòl la menm, ki pa twò kòdyòk pou ou. Paske m vle edikasyon w, m vle fè levasyon w, jan moun yo, e pa jan m wè delenkan yo nan lari a. Mwen menm, sou fwa mwen pase. Fyèl mwen. Non papi, li son timoun de byen li ye tou wi papi, li son timoun de byen, li pa nan bagay sa yo tou non, aprè sa m pa t ap sanble zanmi avè l papi. M swete sa. Wi papi. Ok. Ou konnen m p ap fè w wont papi. Bay foli damou sa. Koupe m sa syèk isi. Jèn gason p ap antre la. Jèn fi p ap antre la. Ay, tout sa. M konn kijan m ap regle tout bagay. Tansyon m pa ka moute m nan moman sa. Ou wè lòt jou, tansyon moute mwen, 7 pa 24. Se pa t lòt bò a, nan veterinè yo ta wè m, m te ka mouri de, m te ka fin. Ebyen papi, ou konnen ke se afè egzamen an papi. Fò m fè ti mache papi pou m ka etidye. Oh, fò etidye a? Oh, oh. M kòmanse grangou wi. Ay wè si w pa jwenn madanm nan ba ki gen ti biznis nan ba pou wè si w pa vann nou kèk ti bagay achte kredi paske m kòmanse grangou anpil la. Men ou manje anpil pitit, maten ou manje deja. Kounye a ou tounen mande manje ankò. Anben papa tou m konnen, ou konnen fò m manje pa. Kòm se pou nou m ap travay, kite m fè yon deplase, m a vin si m jwenn yon bagay pou nou. Anben ale pa way. Men m ap vini pa deplase non. M p ap deplase pa. Paske li sèl ki la. Antouka, li sèl ki lakay la tou. Mesye tcheke mwen. Se lòt jou m te byen pase. Eseye wè si misye la anba. Lavi sa! Lavi! Lavi! Ou jan m alèz la pou m gen pitit mwen. Jèn gason ap regle. Gade. Sa pou fè pitit mwen ap rele la? Sa pou fè pitit mwen ap rele la? Ti jwèt nan mòd manman an papa misye. Sa pou fè pitit mwen ap rele la? Sa pou fè pitit mwen ap rele la? Ti jwèt nan mòd manman an papa misye. Afè wi pè. Afè, afè. Ann ale. Afè. Mèt dola, mèt dola. Kounye a ou vye ou. Vye ou gade w tout chire. Menm gade jan w chire, gade w. Gita, rele papa m mouche, papa gentan touye m la. Mesye la, pa rele papa m koupe tèt li la. Gade w nèk touye l. Ou nèk touye l, gade. Kounye a ou fanm renmen. Talè, talè. Kounye a.